fasil de pase, men se yon cheminman, paske nou pa gen moun anndan peyi Dayiti ki pou di non. Nou pa gen moun ki pou kanpe an kwa devan plan sa a, paske peyi Dayiti, e pou tout istwa nou, sa tou nan mond, Ayiti te reprezante quelque chose. E pandan tout l'histoire de notre pays, de notre nation, Haïti n'a jamais été nan fason ou wè l jounen jodi an, nan fason ke jenès peyi a ap viv peyi an, e nan fason ke ou wè lavi prèske pa egziste anndan peyi Dayiti, paske nou pa gen yon klas politik ki pou kanpe, ki pou defann non sèlman les intérêts du peuple, les intérêts de la nation, men osi yon moun ki pou kanpe, ki pou defann peyi a, espas ekoloji peyi a. Donk nou genyen tout bagay anndan peyi a ki konplètman à refaire. Donk, nou pral gade pou nou wè sa k pral pase la a. Pa vire bouton radyo a, m ap retounen ankò sou reji a avèk la sè Vénus Cadet. Pandansetan, fon ti pran san w, paske nou pral prezante w yon kokennchenn gason, notre invité spécial du moment. Une musique pas comme les autres, une musique qui apporte de la joie au cœur à tous les fans, non seulement les fans évangéliques, men ou menm k ap tande radyo a, c'est une musique qui apporte de la chaleur au cœur. Sa fè nou plezi, pastè. W ap tande nou la? Ok, sa fè nou plezi, abize-w byen. Talè n ap pran moun la, pa deplase nou, talè n ap pran moun la pou kapab di nou sa w panse. Ok, dakò. Ok, ou mèt pran osi. Ok, dakò, dakò, dakò. W a rele talè. Mesdames et messieurs, vous avez fait le bon choix. Vous avez choisi la plus puissante radio. Une radio pas comme les autres. Une radio que vous écoutez sur les chaînes 1700 AM et sur 1210. Radio Méga, la méga des radios. E se sou nòt sa tou nou pral salye envite espesyal nou aswè a.